Ti Malis Kanada kite Ayiti, woy, pou l al chache. Chèche lavi. Chèche lavi. Chèche lavi. Limyè, kamera, aksyon! Medam e mesye, re-byenveni nan Ti Malis Kanada, ou konn bagay yo. Mwen ta swete nou te subscribe, nou te like premye videyo m nan. Nou pataje l avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. Ha! M ap wè, m ap wè yo wi. Akoz yo toujou voye email mwen pou wè kiyès ki subscribe, kiyès ki like. M ta swete m wè tout ti moun Kwadèboukè m yo. Tout moun Montréal mwen yo, Boston. Hey! Nou pap jwenn pate nan men m ankò non. Bon. Dezyèm epizòd sa, li rele Gad figi misye. An anglè, Look at his figure. An fransè, Regarde sa figure. Ou pa konnen lè ou rive yon kote, w ap mande yon Ayisyen yon kesyon an kreyòl, epitou ou konnen misye se Ayisyen li ye akoz ou konn wè l pale kreyòl deja. Ou konprann? Men kounya, ou gen dwa t ap mache ou pèdi, w ap mande misye yon adrès. Misye gen foli nan telefòn l ap pale anglè. Ou wè menm m ap aprann anglè la, ou wè. M ap li Bib la an anglè. M deja li l an franse, an kreyòl. M konprann tout. Men m ap aprann li an anglè. M pa gen foli. Ou pa ka di m gade figi m. Hey! Moun sa yo pa pale w mande yo kesyon an kreyòl, yo reponn ou an anglè. Ou poze dezyèm kesyon an kreyòl, li reponn ou anglè dezyèm fwa. Men ki bò sa, nou nan ki lekòl nou ye? Franse anglè? Mezanmi, bon. M pap di nou konn bagay yo. Vagabon sa. Misye konn kiyès m ye wi. Alafen misye di ou konn bagay yo, misye te konn sa l t ap fè. Men lè l wè nèg la ap kondwi yon bèl machin, e lè sa l vle pale kreyòl. Regardez. Yes baby. Yeah, I'm coming soon. Eskize m, bro, ou ka ede m chache rue Donald lan? Hold up. What? M ap chache yon rue Donald. I don't know what you're saying, man. Ou pa pale kreyòl? Bon, ok, m ap jwenn li pou kont mwen. Alright, this guy asking me dumb question. Si, m ap rele talè. Monchè, sa e machin ou? Patnè, m konn ki bò ri Donald la ye. Ou pa gen pè, m ap kondwi kounye a. M ap fè w ti makèt, m ap fè w al fè tout bagay ou vle. M ap Uber w. An e kounye a ou ta vle ede m? Kounye a? A monchè, m konn bagay yo. Mèsi nou te gade video sa. Pa bliye subscribe e like e pataje l avèk zanmi nou e fanmi nou. Chèche lavi. Chèche lavi. Chèche lavi. Lavi a bèl, lavi a long, li gen gou myèl, dèfwa tou li wong. Lavi a rèd, lavi a di, fò n viv kanmenm malgre tout sa n di. Kontinye lite, lannwit kou lajounen, menm si batay la ka vin piman gonmen. Pa kite fil grèv, rèv ou deplòtonnen, menm si lamizè pa sispann konsonmen.